Misye, la m rayi a misye, a lèt vin la avè n kounya la, li prale. Yo, m toujou di w depi m ap pale pa antre nan pawòl mwen frè. Ou kapab pale de. E frè, misye sou soumoun wi men. Kòman w ap di soumoun nan? Nou konnen m pa nan bagay sa. W ap bat mwen, kòman w ap di soumoun? Misye soumoun menm baz. Yo, toujou di w depi w ap pale avèk ti yonyon sa, ti bout kout sa. Pa di m, pa di m yonyon, pa trete m yonyon, men se soumoun. Non misye, misye resi avè m menm depi nou te konsa. Ba nèg la presyon. Li ban m kou ankò. Fout misye zoklo menm, fout misye zoklo. Fout nou zoklo. Fout nou zoklo. Ou dèyè m. Fout nou zoklo m di w. Wi, frekan. Nou. Ba rete mesye, m ale. A w ale. M ale. A w kite di m w ale. M ale. M lòk. Men m lòk wi. Way, ya fou maba. Way, men m kole. Mwen di ki rans sa menn, m ap dòmi granm maten sa pou misye ap kaka la menn. Ah monchè, ou pa bay respè non menn. Oh shit! Oh shit! N ap kaka. Action! Fine. Oh shit! What? Cut, actor, cut! Sitwayen, sa k ap fèt la? Sa k pase, frè? Monchè, yon ti enfòmasyon m ap mande w. Depi maten m ap mache, m pèdi. M pa konn si w ka ede m. Non, enfòmasyon ki sa? Monchè, pèdi m pèdi la. Sou Facebook m ap sòti, m bezwen al sou WhatsApp. Ou pa konn ki wout pou m ta fè? Oh! M konn ki wout. Ban m ale pou. Oh!